Avan tou, non pa m se Nixon Sainvil. Ofèt, kòman m kapab di m wè dewoulman egzamen yo? E jiska dat, nan sant degzamen ke mwen ap sipèvize, CAF, Sant Collège Authentique Féminin, ki se vrèman, m ka di, yon dewoulman a siksè jiska dat, paske nou pa anrejistre kèk, nou pa anrejistre, m ta kapab di, kenn bagay ki te ka pèmèt, ki te ka antisipe a bon dewoulman egzamen yo. Non pa m se Anasus Neichland, e m lekòl Sacré-Cœur, ISCCH. Donk, mwen menm, egzamen an pa mal pou sa. M pa konn pou lòt elèv yo paske. Non pa m se Liza Victor. Kòm nou wè deja, mwen se yon kafis. Pou mwen menm, egzamen an pa difisil. Je suis Arnichen Sika, je suis en terminale au collège Saint-François Xavier. Les examens, c'était très bien, très facile même, trop facile. Non pa m se Almine Ricardo, mwen gen 22 an, mwen soti nan lise Jean Baptiste Duthie Wickman. E pou mwen menm, kesyon de egzamen an, egzamen an, pou mwen menm m ka di pa mal.